li t ap sou wout ou. Si fanm nan te gen bezwen m, li pa t ap janm ta pral jete m. Se paske l pa t bezwen m ditou. Se paske l pa t bezwen m ditou, ditou, ditou. Eva, please, m konnen w rayi bagay rele mo manman an, m konnen w rayi sa. Men sa, ou pa ka kont yon gason ki renmen manman l. Non, men m pa fè konnen avèk manman l. Ou wè nan vi m la, m gentan pran desizyon m. Kèlkeswa nèg mwen ta rantre nan yon relasyon ansanm avè l. Ebyen ak kiyès ou t ap fè tripotay? Lè w t ap fè tripotay wè m te la? Ou serye Nounoun? Oh, e mwen ki di w t al fè tripot la? Waw! Banm di w yon bagay. Lè m di w soutirèz lan! Waw! Kòman w sitirèz? Oh, se plan w sa. Gade eta w. Oh, kòman w wè? Gade eta w. Kòman w wè m? Non, kòman m wè w? Gade eta w. Epi kòman w pale a manman m la, w ap vin di gade eta l. Kòman, ki eta w wè l ye? Non, se sè m, m ka pale avè l konsa. E manman m li ye. Manman m. E se ou ki gen dwa desann pantalèt li. Mwen ki desann, wi, mwen ki gen dwa desann. Te fè, men an menm tan tou, li te ka pi mal ke sa. Manman, ban m di w yon bagay. Lè m sonje, sa ka gen 10 an, 15 an, 15 an, ya. Dènyè fwa m t al Ayiti, lè mwen t al fè rechèch mwen, lè m t al nan òfelina an. Dam nan, dam nan ou byen avèl lòt bò an. Jis kounye a m wè dam nan ap kabre m li poko ka banm yon bon repons toujou. M panse l tap gentan voye m hay mete m anlè wi matant. Jonathan, ban m di w yon ti bagay. M panse l tap gentan fè m bay manzè, m panse l tap gentan fè m ba l de twa kraze deja matant. Jonathan, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pase? Lan chita kraze, kraze, kraze a, l ka vini mal pou ou wi. Aplikasyon kolèj la ou ranpli la? Non, manman, se pa aplikasyon kolèj. Ou obsès avèk bagay sa. M di w se ak yon bagay, yon papye m ap fil la, se èd m ap mande la. E, e, bebe, èd w ap, èd, kòman èd la, manman? Oh, m te pale avèk yon moun, epi l ap pale m. Bebe, ki bagay, ki bagay welfare w ap pale m bagay leta w ap pale m nan? Ki timoun? Ban m di w yon bagay. Chak lè w di sa menm bagay la fè w di. Ou pa kont manman w twòp. Ou pa konn sa k t ap pase l. Li te ka fè w mal. Li te ka lage w nan yon dlo. Oke? Li te ka, jodi a te ka pa la ankò. Si l te mete w nan yon bwat pou yon lòt moun te jwenn ou pou moun ou ye jodi a, m pa wè, m pa kwè di sa se yon bon bagay li te fè. A matant. Mwen vin la ak yon ti bekàn pou l vire nan katye a, kounye a w ap di m e vwati. An, sa se yon bekàn sa ye matant? M pa konn sa l ye, m pa ka wè sa l ye non, m pa ka wè èske se yon bekàn, èske se yon machin oubyen èske se yon cha blende. An, ou ba li l pou l vire sou katye an. Sou katye a, nan katye a. Epi kilè sa se sou I-95 wi mwen Manno avèl. Kisa? Oh oh, mwen Manno ap vire sou I-95 avèk ti bagay sa manman. Ou wè l ap vire I-95? Wi, ap kondwi 95 avèl wi se. Li te fin pouse m tou blanch, li t al lage m. So kounya an, se de masisi ki te al pran m nan òfelina, ki te grandi m, ok, ki fè m moun ke m ye jodi a la. Alò kounye a mwen menm m pral vin bay moun opòtinite nan lavi m pou use mwen depase, ce sera jamais de ma vie. Eva. Lè m te rive, òfelina te ouvri pòt li pou kèlkeswa paran, kèlkeswa jèn moun ki ta fè yon timoun, ki ta gen bezwen èd. Li menm ankò te di, pou kèlkeswa fanm ki ta gen bezwen èd, ki gen yon pitit nan men l, olye ke. Menm lè sa, menm lè sa. Ou pa wè mwen menm ki gen yon pitit gason, ou pa wè kòman m ap jere l? Ebyen, ok, ok, ok. Si l pa ka kite tifi a lakay li pou l vin jwenn mwen matant, mwen menm m ap bwote m pral jwenn yo, m ap teke ni li menm, ni tifi an. Pa gen pwoblèm. Kisa? Kisa? M ap teke ni li menm ni tifi an. Bon. Jonathan ou pèdi nèt. Kòman m pèdi an matant? Jonathan. Jan yo di bagay sa yo danje, si m mouri. Kote w ap mouri? E lè m te ansent manman, si w ta retire m, yon sèl lòt ap fè. E si se yon sèl lòt m t ap fè? Ah, vye bagay sa yo, pa sa m ap pale ansanm avè w. Twòp bagay bebe, yo di se yon drivayèz ou ye, w ap mache drive, bagay sa p ap ka pase, se lekòl m mete w, ou p ap ka fè pitit san. E sitou jan fi sa ap pale a la, jan Tachou sa ap pale a la, ap fè tripotay. Antouka, matant, ou konn sa k pase? M pa gen fanm konnya. Nan ti chanm kay pou kont mwen. M vle pou fè m bon nan fanm nan. Si fanm nan vle, l a bwote, kite pitit li an, vin jwenn mwen lakay mwen. Oubyen mwen menm, m a bwote m al jwenn li lakay li an, si l vle m vin lakay li an. Fon jan ansanm. Fon jan ki jan? De kisa w vle pale la? Bebe, jan lari a cho la, jan lari a, jan fi sa anndan kay sa la, e pa bagay m ka pale fò non pitit, jan fi sa la ap veye la, bebe, bagay sa pap ka fèt, sa pap ka pase. Bon, kilè w ap granmoun? Kilè w ap granmoun pou ka fè sa w vle? Pase m wè w plis viv pou moun. Ok, yon bagay gen tan fèt menm jan ansent. M ap just fè pitit. Bebe, pitit sa p ap ka fèt anndan. E vava cheri, vava cheri a. Apa kounye an, bon, ou wè prèv la tèlman gran, ok, si pitit ou, si w pa t yon manman ki te sitirèz, si pitit ou ta di w, a manmi men ki pwoblèm mwen gen ansanm avèk Eva, men sa Eva fè m. Èske antanke yon manman ou pa ta sipoze ta di, a ban m rele Eva pou m di Eva what's going on, what's going on? Yeah. Men Eva, ban m di w. Li fè yon sèl avèk li. Ki timoun w ap pale m nan a? Kòmsi w pral fè pitit anndan kay mwen an la? Kòman sa? Bon m ansent ou di kòmsi m pral fè pitit? Lè moun ansent e pa pitit ou fè? Bebe, mwen menm m panse se bagay kolèj la w ap fil la. Ban m wè si se vre. Kisa? Antoulèka, antoulèka ou p ap ka, ou p ap ka fè l non. Ou p ap ka, ou mèt, ou mèt, ou mèt kite tout dosye. Mizè byen fò, kounye a w bezwen pou al kraze fi a, pou al deranje fwaye fi a. Alò se mwen k pou pale avè l pou ou? Ah, matant. Mennen mennen lari a. Se lè w ap kraze yo wi, yo renmen w matant. Se pa ka kraze yo, yo pa bezwen w non matant. Jonathan. E kra e e e e fò mete djanm. Fò mete w djanm wi pou kraze yo matant. Kite vagabon non. Se bagay vagabon w ap pale la wi. Pale di e ankò. E ou pou dèdè Sani? Sololon! Sa k ap pase nan kay bò isi a? Sa, kisa l ye? Kisa w wè?